sa k pral pase la? Ok. Ah. Mezanmi! Woy! Gade koze! Vin a kòd la! Vin a kòd la moun! Vin a kòd la moun! Mezanmi! Kouman w fè konnen se pa yon bon bourik li ye? Enben, m vin wè bouk la pa manje zèb. Kounye a, m vini, manje m wè m ap manje, se li m wè li vle manje. Se e la m vin wè e pa yon bon bourik. Ou pa bezwen fouye l twòp non. Bourik la pa yon bon bourik. Paske, gade zago l, bay yon, vire kamera sou zago l pou wè. Se yon ti gason ki t ap jwe boul nan lari. Kounye a la, li voye boul la frape vit machin yon mesye. Kounye a la, vit machin nan kraze. Men se paran l ki koz. Paske si paran l te peye l, li pa t ap la. Sa vle di paran l pa t responsab pou ranje vit machin nan? Yo pa vle ranje l kounye a la, mesye a fè ti gason an tounen bourik. Men mesye a gen yon kay l ap fè nan mòn. Se a bourik la li bwote siman pou l travay nan kay la. Gade zago bourik la pou wè. Se wè, gade anba kou l pou wè. Ou wè l pa menm jan a tout bourik. Ou etan yon ti bourik ki poko donte, ou t ap wè l sovaj. Ou wè l pa sovaj, se yon timoun li ye. Se yon ti jèn gason li ye. Men, anben ou pa wè men ni. Ou pa wè? Se yon timoun li ye. Si se yon bourik ki poko donte li ye, li t ap malè anpil. Li pa t ap menm vle ret kanpe kote li ye la. Bon, m pale avèk ou. Lè w mete l ansanm a lòt bourik yo, sa l fè? Anben, li pa vle wè lòt bourik yo. Avè, li gentan bare. Lè m wè m mare nan zèb pou li manje, lòt bourik ap manje, li menm li pa vle manje zèb. Kounye a, m mennen li vin kote lakay la, m ap manje, m wè l ap gade m, dlo ap koule nan je l. Woy! Dlo ap koule nan je li, kounye a lè fini, li vle nan manje m ap manje a, li vle pou li manje nan manje m ap manje a. Nou pral wè sa k pral pase la. Ok. Ah. Mezanmi! Woy! Gade koze! Vin a kòd la! Vin a kòd la moun! Vin a kòd la moun! Mezanmi! Kote frèt bwa kongo mwen te di w pou vin avè mwen, frèt ou te konn kale bourik la. Anben al chache l pote ban mwen gason. Avanse sou mwen. Ou kapab al ansanm avèk sa a. Ansanm avèk frèt la. Ak tout kòd la. Ou pral mete l nan yon kafou 4. Ou pral mete li nan yon kafou 4, men jodi a ou pa pral a lajan. Nan lakou manbo Jinèt, jou vin de, jou vin de kondisyon ou pa pral avè l. Men mèkredi a inè, anvan inè, fò w gentan rive nan lakou a pou vin resevwa lajan w. Men al depoze sa nan yon kafou 4. Dakò gason m? Ki kalfou 4 bò simetyè a manman? Non, bò lekòl nasyonal la gason m. Ou prale w ap depoze l la, epi se mèkredi w ap vin pran lajan an avèk inè. Avan inè la, fò w gentan la nan lakou a. Nou menm, nou pa bay kondisyon, lè moun nan fenk parèt, jou l vini an pou nou ba l kondisyon an. Se mèkredi w ap ka vin pran kondisyon an nan lakou a. Nou menm nou pa bay lajan sou ekran. Mèkredi l ap vin pran kòb li nan lakou a. Se konsa nou travay. Ou mèt, kèlkeswa, nou fè lòt travay tou wi. Si w gen madanm ou kite w, mari w kite w, kèlkeswa travay, nou pa gen bòlèt chak jou nan lakou a. Nou gen bòlèt chak madi, chak vandredi, nou gen bòlèt nan lakou a. Nou fè lòt ti travay tou, tout lòt travay nou fè. Men yon moun ki ta renmen kontakte nou, kapab kontakte nou pou nou ba, pou nou ka frape pou ou. Talè, manbo, ban m di w yon bagay. Lè mesye sa a, si l te pran bourik sa l ap fonksyone avè l, sa k te ka pase manbo? Adje, bourik la se yon zonbi li ye, zonbi pa konn viv menm kote avèk moun si w pa konnen. Mwen menm mwen ka viv avè l, men li mesye a p ap ka janm viv avè l li menm. Bò isi a, nou travay, nou frape. Si e pou frape, nou frape. E nou gen granmoun nan lakou a tou. Ou pa fè sakrifis, manbo? Adje, nou fè sakrifis, nou bay lajan pou lajan, bòlèt, tout sa w bezwen wi. Ki nimewo ou gen, manbo? 32 12 59 20. Dezyèm nimewo a se 38 13 23 34. Sa vle di nenpòt lè moun rele w sou nimewo sa y ap jwenn ou. Yo kapab jwenn mwen. Si Natcom nan y ap jwenn mwen. Sou Digicel la y ap jwenn mwen gason m. Èske w travay pou moun a distans? Pale avè nou. Nou fè tout kalte travay a distans. Men yon sèl bagay fò moun nan gen, yon seri de bagay n ap bezwen fò moun nan ka jwenn yo bò kote l. Lè fini, si yon moun nan prizon, nou kapab frape pou ou. Yon moun ki gen pwoblèm papye, nou kapab frape pou ou. Sèlman kontakte Manbo Jinèt. Se konsa nou frape nan lakou a. Ou mèt gen kèlkeswa pwoblèm, bòlèt, ti beny chans, nou fè tout bagay sa yo pou ou. Ou menm kontakte nou sèlman, epi n ap rezoud tout pwoblèm ou. Ayibobo. Men manbo ou di w gen yon bòlèt lan gwo tiraj la. Wi le 2, nou gen yon bòlèt k ap leve nan lakou a. Mezanmi pye kout pran devan n ap frape le 2. Ou menm ki nan afè pa bon, ou menm k ap dòmi devan kay moun, ou menm ki nan peyi blan w ap pase mizè, kontakte nou. N ap frape pou ou. On di le 2 la? Wi, le 2 n ap frape nan lakou a. Manbo, monchè bay rebay moun yo nimewo telefòn ou paske m pa vle se lòt moun k al pran videyo w lan pral met nimewo sou li. Ok. Nimewo m se 32 12 59 20 38 13 23 34. Men se non an kòman kòman? Manbo Ginette.